Jounen jodi a la m gon bèl atis avèk mwen ki se Buteau Jean Garmel. E n ap prezante li byen rapid. E Buteau Jean Garmel nou gen yon mizik aprè midi a la. Salye moun yo, di moun yo bonswa, kòman yo ye byen rapid. Salut tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Mwen kontan, mwen kontan anpil. Bon bagay. Paske Bondye ban m opòtinite, mwen la. Bon bagay. Ou vin live avèk fanatik ou yo, pa vre? So, epi n ap di tout moun yo, e mwen menm m pa ba n manti, mizik sa kote l sòti, m te gen, m t al fè yon toune Brezil, paske m te gen yon toune Bahamas, Chili, Brezil, kèk lòt zòn ankò, e kote e m Brezil te gen yon imaj ki t ap sikile sou entènèt la, kote m di se yon timoun yo t ap entèvyouwe li, kote yo t ap poze l kesyon, li te di, swa l te gen 7 an ou 8 an, m pa sonje ki laj li te di, ke li te nan lari a, li t ap soufri, e li pa jwenn moun ki pou ede l, vrèman sa te vrèman fwase m kote m te ye a. M te vin jije li nòmal pou m te fè yon mizik sou sa, epi m te vin jwenn avèk Buteau Jean Garmel, epi pou m te lage yon pwojè ki si, ki si, ki si move konsa. E n ap di moun yo, e nou ka al sou chanèl Bigarmel YouTube, nou ka al abòne avè l, nou ka al abòne avèk chanèl Kadilak. Men nou kapab jwenn lòt moun ki fè fo chanèl tou wi. Men chanèl n ap wè l make Kadilak Mesaje a ki gen 100 konbyen mil moun k ap swiv li. E mizik sa a se yon mizik ki rele Yo pa kapab ankò. E jan m di nou an, se yon mizik ki dekri anpil reyalite, sitou pou sa, sou sa n ap viv la la. So, m panse ke nou menm, mwen menm Kadilak m prale, Baky Popilè prale, Franco Love prale, Kenny prale, fò n lòt k ap vini yo nou ankouraje yo. Jodi a la, mwen menm Kadilak, m gen dwa pa mouri milyonè. Kenny ka pa mouri milyonè. E m pa konnen. Anpil lòt atis gen dwa pa mouri milyonè. Men Buteau sipoze mouri milyonè paske vle yon lòt chanjman fèt nan etchema la pou sa k ap vini yo, yo pa bòykote yo, pou sa k ap vini yo, kòmsi yo mete men ansanm avèk yo pou nou rann mizik ayisyèn nan rive pi lwen. So, n ap salye tout fanatik. Cheri banm verite l fè yon pakèt bann bèl travay avèk Kadilak deja. So, n ap di tout moun se Magico. Ok, mizik la ap sòti a 8 è guys. E mizik la ap sòti a 8 è e m pa vin twò rete sou Facebook la paske mwen menm gen lòt bagay n ap fè pou mizik la toujou, lòt pwomosyon. E byen antandi m ap tann tout moun pou yo pataje mizik la e tout kote nèt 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 nèt. Pa fè parese, pataje mizik la e fè l rive nan zòrèy moun yo dwe rive a epi pran l mete sou stati w, fè videyo, voye ban m, tag mwen epi jan n ap fè l la. Buteau Jean Garmel e m p ap ba w manti, se youn nan atis m travay e ki gen yon vwa e majik e ou pa fè yon ti chante pou moun yo la tou piti pou yo fè konesans avèk vwa toujou. Mwen s on timoun. Mwen s on timoun nan lari a k ap chache lavi. Pyès moun pa voye je gade m k ap pase mati. Mezanmi nou wè vwa, vwa s on vwa majik li ye mezanmi so e m pap vin rete jodi a twòp jan m di nou an cause m te fè yon pase pou m di nou guys a 8 è m pral mete link YouTube la talè la sou Facebook e m ap mete videyo a an premyè lè l an premyè sa vle di e l ap release avèk 8 è nan aswè l ap upload li upload deja l ap e release a 8 è otomatikman so nou mèt kòmanse al abòne avèk chanèl yo. Chanèl Bigarmel la ki se B G A G A R M E L epi Kadilak Mesaje a ki se K D I L A K Mesaje a an kreyòl jan n tande l la. Epi n ap gen link lan, rete konekte byen bonè pou l fè 8 è tapan e pou nou gade videyo a. Anpil moun t ap pale, yo di poukisa se gwo telefòn sa k te nan zòrèy Buteau. Ebyen, tout moun pral wè poukisa se gwo telefòn sa k te nan zòrèy Buteau. E videyo a pral eksplike tout bagay. Rete branche pou n kapab wè tout bagay. E m sou chanèl Buteau a la tou, n ap di tout fanatik e Buteau Jean Garmel yo toujou rete konekte, toujou rete branche, rete branche, toujou like, toujou sipòte, paske jounen jodi a la gon lè l p ap Kadilak ankò. E deja jan n kòmanse wè l la se Buteau Jean Garmel, m gen pou m ale, paske zo figi a pral fin di nèt. Pral, n ap antre nan granmoun, nou pral gen lòt okipasyon, nou p ap wè se mizik nou pral fè. Anpil moun, gen de seri de moun, e lanfè k ap korije yo. So, e, anpil love pou tout moun ki te anba live la, e ki te gentan branche la, ki t ap tann mizik la. So, rete tann toujou, ban m manager li nan. Ben, zanmi m, men tout, ou ka ekri an prive, but li poko gen manager vrèman vre. Si l jwenn yon moun ki ka fè wout la avè l, yon moun ki ka byen vann li, men se pa yon moun ki pral pyeje l tou non. Konprann, se pa yon moun ki pral pyeje l. Se yon moun ki ka byen vann li, se yon moun m kapab di ki ka sipòte l vrèman. So, 8 è, jan m di a, 8 è nan aswè, mizik la, l ap sou tou 2 chanèl yo. Epi, rete branche, 8 è, tapan, boul, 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 mizik la ap sòti. So, m renmen nou anpil, e jan m di nou an, m p ap rete. Gon moun ki di m fè l chante. Mezanmi m fèk sot fè l chante la. M fèk sot fè l chante. Pito ba yon vye ti vokal. Mezanmi, yon ti vokal. Ba l yon de twa fraz nan mizik la la. Menm lekòl m pa ka ale, menm kreyòl m pa ka pale. Lavi trakase m, lavi sakaje m. Tout moun fè m pa bay ale, menm lapli m pa ka pare. Lavi trakase m, lavi sakaje m. Bon bagay! Ebyen a 8 è tapan, 8 è boul, mizik sa w ap tande akapela la w ap jwenn li live ak tout videyo. E Rocky Mix, Rocky Mix DJ peyi a! E Rocky Mix, e gade yon DJ, DJ a move vre Majiko, DJ a Rocky Mix bon bagay! E mezanmi moun k ap di m fè l chante toujou yo, ale nan videyo a pita 8 è boul, 8 è tapan. E m p ap twò rete jounen jodi a la, m ap M prale, men m te vin pase mesaj la la byen rapid, 8 è tapan sou tou 2 chanèl yo, n ap jwenn yo pa kapab ankò. Ebyen n ap di tout moun, byen enjoy e videyo a, pataje l, epi fè ti videyo, m panse ke nou tout ap renmen videyo a, nou tout ap renmen mizik la. Anpil love pou nou, so na kwaze e na pale nan lòt live, m renmen nou anpil, baww.